Kote w ap viv? M ap viv dirèkteman Miami, Florid. Oh, ok. Ou rantre lontan? Oh, yo m pa ka poze kesyon sa. Paske m wè ou pale franse anpil. M pa oblije pratike l franse paske m ap pale kreyòl avè w la. But m son teknisyen o nivo de elektrik, but m ap travay dirèkteman sou metye m ki se elektrik, but mwen se Ricardo, men m pa vle twonpe tou pou m pa al koze ak yon kouzin mwen sinon, ben petèt yon grand sè m. Non fanmi an se kòman? Benjamin. Non fanmi an se kòman? Paske m pa vle eseye twonpe. Mwen di w deja, cheri. Mwen di w Benjamin. Ok, trè diferan paske m se Louis. Li p ap menm kouzin menm. Sa va ale. Right. But, deja m gentan konnen ba anpil kritè, men m santi koneksyon an pa dirèk pou ke favè sa w fè m fè a fè ce qu'on appelle kesyone w. M panse gen bagay ou dwe konnen de mwen. Ou pa t gon kesyon w te anvi poze? Non, pa vrèman. I mean, èske w gen pitit? Non, pas ankò. Pas ankò, ben petèt aprè nou sa Ki laj ou? M panse sa m ka swadizan ba ou l aprè. Men pa rapò avèk nos apprentissages, m panse aprè w ap konnen, men pas ankò. M poko gen bebe. Men w konnen pa m. Why m pa ka konnen pa w? Why, m panse ke li pral, se pa di m di w l yon bagay de manière personnelle, men pa rapò avèk nos dialogues, m panse ou pral aprann konn kiyès ki Cardo ye. Bon, si depi kounye a w poko ka di m non w, I mean, laj ou, qu'est-ce qu'on fait? J'ai très bientôt 26 ans. Ou pral gen 26 ans? Ouais. Ok. Li souvan dwòl, poukisa? Paske m pa renmen fè sa, fè ce qu'on appelle pèsiste a ba yon moun laj, men m plis anvi vann pwodui ke m ka bay la. Ok. Paske laj pa fè sa yo. Ok. But ou sòti ki kote egzakteman Ayiti? Okap. Je suis Vicoise. Moun sa yo beni, yo jalouz tou. Ou gen sa kòm kalite lakay ou? Wi, m vrèman jalouz. Wow. Li ta pa esansyèl pou ke donk kòm si l toujou kenbe kritè ou, m pa janm koz yon moun tankou w, si pa egzanp dyalòg la swadizan kenbe pou n si l toujou ap pale. But jalouz mwen an pa jalouz enbesil, se pa nenpòt bagay ki fè m fè jalouz. Se pa janm sa m vle di pa la, but m oblije kenbe kritè lan pou ke donk m pa eseye pwodui yon tèl ak kòmsa, pou ke donk yon moun tankou w vin fè jalouz kwa. Ok. But mwen, m son nèg ki jalou, men pa ditou jalou enbesil, sitou si m wè aprantisaj la nòmal. Se pa menm bagay la, m sot di la. M fè jalou tou, men pa vrèman la. E pa nenpòt bagay ki eksite m. Ah, ok, ok, ok. But m eseye felisite w poukisa, paske m wè l difisil pou ke yon moun nan laj ou, epi donk ou bòt pou l poko gen 2, 3 bebe. But je te félicite quand même. Merci. E silteplè, di manmi pou mwen, but Ricardo, jis ba w salitasyon de manière directe. Bon, gen yon enkoni ki pral trè byento koni pa rapò avèk nos apprentissages, but ki ba nou salitasyon. Ok, dakò, Ricardo. M santi m byen e onèt paske m moute dirèkteman anfas 1100 moun pou ke m ba w salitasyon. E m santi m pral youn nan moun ki parèt avantaje, paske m pral aprann konnen kiyès ki Sisi. Ou santi w pral aprann ki moun ki Sisi? M santi m ap parèt onèt pou ke m aprann konnen kiyès ki Sisi. Ok, m renmen moun ki gen konfidans so that's a plus. No problem. All right, thank you for calling for me. Yo, I just appreciate you. Okay, no problem. Thanks, DG. Yo. Good night. Yo, anpil love. Gason fyè de ou men, bon bagay men. Pale byen piti. Anpil respè men. Menm lè ti dam nan, Sisi manke, m pa konn si Sisi konprann dyalòg yo, paske Sisi ap etone, Sisi pa ka konprann, men franchman, bon bagay piti. Respè, anpil respè, bon bagay.